klè. Yo di ke yo arete m pou blanchiman dajan, men pa gen okenn prèv ki montre ke m nan blanchiman dajan. Sa m vle pou l klè pou tout moun. Se avèk Sogebank yo trafike yon seri de bagay, yo di ke nan Sogebank m te fè pase prè de 3 milyon dola ameriken. Ke jiska prezan yo pa kab montre m yon goud ki te pase. Donk pa gen okenn ka. Dayè se sa k fè m voye l devan OEA. Paske jistis amerikèn nan li byeze, se pa yon jistis vrèman k ap fèt, m voye l devan lakou entènasyonal. Se jistis entènasyonal la k pral di, selon sa l gen nan men l, selon sa l jwenn. M ba yo tout garanti, rantre tout kote, al chèche tout kote Guy Philippe gen yon kòb. Tout kote m te fè swadizan blanchiman dajan. Si yo jwenn li arete m ankò, mare m ankò. Men pat janm gen ka sa. Donk mwen se yon prizonye politik Ozetazini pou fason m pale. Paske Etazini vle tout tan pou moun bese tèt devan yo. Pou yo pile peyi a toujou. E pandan y ap fè lis yo a, ekri non moun swadizan ki koz Ayiti nan sa li a la a, fòk yo ta met tèt yo an premye. Tout anbasadè k pase an Ayiti, e anbasad amerikèn, tout anbasadè k pase Kanada, yo tout met non yo. Paske yo tout kontribye nan kraze peyi a. Yo konplote, yo konspire, yo òganize, yo sipòte asasina yon prezidan de la repiblik. Donk ki bagay y ap vin fè lis? Avèk ki kalite moral pou moun sa yo ap fè lis? Bon, mwen menm, m di w, e m vle di tout moun mwen yo, m ap rantre e m ap vin nan politik pi rèd. E lalwa avè m, e pa gen anyen k kab fè yo fè m pa al nan politik, paske lalwa avè m. Tout sa m di yo se sa. Gen lalwa.